ke nou di, e gras avèk de moun nan zòn yo, sa yo rele prive mal oryante yo, ebyen jodi a ki fè moun nan Fontamara, moun nan zòn Matisan yo gon ti souf, gen yon ti souf. E nou mande lapolis jodi a tou pou l pran responsablite l, pou l pran responsablite l epi pou l bay sekirite nan peyi a, paske nou bezwen fè biznis, nou bezwen travay. E pou nou travay, pou nou fè biznis, pou peyi a mache, fòk gen sekirite. E jodi a, si gen yon moun volontèman ki ap bay sekirite, lapolis gen pou devwa ede nou, ede nou e ankadre moun sa, olye pou yo detwi. Poukisa n ap atann 2 mas sa? Ebyen, se yon repons ke nou ba lapolis. M panse ke y ap tande nou, m panse ke y ap reyini pou yo fè yon bagay pou nou. Paske nou bezwen sekirite, gen yon moun volontèman ki sakrifye vi l, ki sakrifye tout jenès li pou l ede nou, pou vòlè pa touye nou, pa ban nou, pa kidnape nou, pa fè kadejak sou timoun nou yo. E jodi a, se li yo di ki se yon kidnapè, nou menm moun yo plis la, jodi a nou di non, se pa sa l ye. E jodi a nou demanti lapolis klè pou n di non, e moun yo di ki kidnapè a, nou menm nou viv avè l, si l te vòlè, nou pa t ap gen anyen nan zòn nan. Donk nou di non, jodi a ke lapolis se pa kidnapè, e nou mande pou yo fè mikwo twotwa nan zòn yo pou yo konnen ki moun ki pèsonaj sa a, depi piti rive jiske la. Chache vòlè nou, nou konnen chache, nou konnen kisa pa vòlè. Kisa pa vòlè? Chache vòlè nou an, men chache kidnapin nou an, li pa vòlè. Mwen menm mwen vin la poutèt Krisla pou twazyèm nan. Krisla pa vòlè, li pa kidnapè. Nan twazyèm nan la, nou leve lè n vle. Nou leve lè n vle, n mache lè n vle nan zòn nan la. Nou di, si Krisla te kidnapin, te gon premye ki te pase anba nan Site de Letènèl la. Se pa Krisla ki t al mete moun sa yo deyò, yo pa t ap janm sòti deyò. Se viv Krisla nou mande. Twazyèm nan nou bouke avèk pwoblèm n ap konfwonte a. Twòp jèn nan twazyèm nan ap viktim. N ap mouri nan gè, n ap mouri tout bagay. Nou mande pou lapolis pran responsablite l. Leta ayisyen, nou mande sekou. Nou mande sekou, twòp ti jèn ap pase mal. Jounen jodi a nou mande tout pèp la pran lari a pou fè konnen ke lapè sa a nou bezwen nan twazyèm nan fòk li posib. E pou sa n mete kò nou deyò e nou fèk kòmanse deyò toutotan nou pa ka jwenn lapè n ap mande anndan twazyèm sikonskripsyon an. Nou menm, nou gen dwa nou menm jan avèk tout lòt moun, nou t pitit gran nèg, pitit depite, pitit senatè, yo pa viktim e nou menm, lè yo bezwen bay zam pou yo fè tenten yo, se nou menm yo vin bay li. Jounen jodi a, nou bezwen lapè anndan twazyèm sikonskripsyon an. Se poutèt sa, elèv lekòl pa al lekòl jodi a pou nou bay mesaj, pou nou fè mesaj sa pase. E la, Jodi a, kesyon yo di kisa kidnapè, kisa vòlè, kisa dis, nou pa konnen l. Jiskaprezan, antanke jèn Fontamara, si nou ka jwenn yon souf la, se gras a Kris la. Se poutèt sa tout moun sa yo pran lari la. Nou pran lari la pou n di ke jodi a la, se pou lapolis pran responsablite l. Kisa moun twazyèm sikonskripsyon ka atann apre mach la? Nou atann pou Leta ayisyen konprann ke Anndan twazyèm nan se pa vòlè ki gen sèlman, se pa masisi, e pa kadejakè, e pa kidnapè. Pèp twazyèm nan la, sa se bon moun, sa se krèm anndan twazyèm nan ki mande leta pou kontinye, pou pran responsablite l. Jodi a la se sa n ap tann, ke leta chache moun ki konsène yo pou mande twazyèm sikonskripsyon an pou l vin yon twazyèm kote tout moun ka vin viv, pou sispann pran rezo sosyo yo pou n di anndan twazyèm sikonskripsyon gen va, gen dis, gen dat. Se leta ki pou pran responsablite l pou twazyèm nan viv tankou jan tout moun ap viv ladan. Men, se sa m ka di, kiyès ki koz machin ap sikile nan twazyèm nan konsa? Krisla! M ta renmen konnen kot leta te ye. Kisa leta te fè? Lapè k gen nan twazyèm nan e gras a Krisla! Yo pa menm pale de masak ki te fèt anba. Men jounen jodi a, tonnè kraze m. Men jounen jodi a fòk leta, si leta gon responsablite se vre, men Rete, men tout sa k ap fèt yo la, kiyès ki koz n ap sikile jan nou vle la? Nou mande pou retire dosye yo mete sou do Kris la. Jounen jodi a, si yon nèg kidnape l pa t ap ka gen kantite moun sa yo dèyè l. Yo gen plis dosye nan bounda yo ke Kris la. Tonnè boule m, si se pou kondane, bann fo leta sa yo, yo ta dwe mare yo. Tonnè boule m. Men si moun ka sikile kounya la, gras a kiyès? Ebyen, ebyen kounya. Poukisa lapè pa ka, poukisa lapè pa ka avanse? Poukisa lapè pa ka blayi nan lòt zòn? Ki lapè? Ki lapè? Bon leta tout kote. N ap batay kont vòlè, kont vòlè. N ap batay kont vòlè. Nou se jèn nan twazyèm nan, Kris la renmen nou, nou batay pou Kris la, nou se jèn. Depi w wè nou vòlè, w ap mouri. Demen maten, Kris la se yon jèn nan twazyèm nan. Li renmen tout moun. Li apresye tout moun. E lè w di Kris la kidnapè, vòlè, sesi, sesi, se manti y ap fè. Anndan geto bwa, anndan ti Fontamara, Kris la, li rezève yon pakèt bagay pou tout pèp twazyèm nan. N ap mande jistis pou Kris la, paske Kris la pa konn kidnape moun, li pa konn vòlè, li pa konn fè zak. Sèlman li pa vle vòlè ap mache vòlè bagay moun. E poutèt sa, lè nan gade sou nèt, sou rezo sosyo, ou wè yo mete Kris la kòm gwo kidnapè, kòm gwo chèf vòlè, nou menm anndan twazyèm nan nou pa konn vòlè. E pou Goy, Ti Lapli, e yo pou di bagay sa yo, paske yo konn vòlè, nou pa konn vòlè. Manno, vilaj, e yo konn vòlè bagay moun. Nou pa konn vòlè bagay moun. Sa vle di nou menm twazyèm nan nou batay pou respè nou, pou kran nou, e n ap toujou batay jiskobou. E nou gen Kris la nan do nou, l avè nou jiskobou. Pa gen anyen m ap di ankò. Mwen menm manifestasyon an, paske mwen nan yon zòn, ou mèt ap mache a 60 mil, 50 mil, anyen pa ka fè nou. Nou mèt gen telefòn nou nan men nou, anyen pa ka fè nou, e ti machann nou ye. Kote nou a Kris la, n avè jiskobou. Paske nou gon pèp, nou gon papa avè nou. Kris la avè nou, lè n avè w Kris la, lè nou kidnapè, lè nou tout sa e manti. Kote nou, nou mèt ap mache a pil lajan, nou mèt ap konte l. Pou yo pa di e dyòlè n ap fè, sa fè nou pa fè l. Sa k koz ou nan lari a la jodi a? Pou manifestasyon, pou bagay yo desann, pou tout bagay nèt m nan lari a, paske nou gon papa avè nou. Se Thérèse Desrosiers. Poukisa m deside mach la? E machann pwason m ye, machann fwi de mè m ye. Sa fè 3 vwayaj m pèdi lajan m nan pwason depi lè bagay peyi te lòk la, m pèdi lajan m. Kounye a m pa deside pou m pèdi ankò. Tande yo mete yo mete bagay dèyè Kris la, m pa konnen Kris la se kidnapè l, se vòlè l, se bandi. Men m rekonèt m pa rekonèt li, m tande pale de li. Se koz de li menm ki fè nou chita nan pwason an la. Se pa t li menm nou pa t ap chita. Se pa t li menm nèg gran vil t ap gentan vin anvayi nou la. Nou pa t ap chita la. Akoz de Kris la ki fè nou chita, m tande yo mete bagay dèyè Kris la, se sa k fè m vin la nan mach la mwen menm jodi a la. Alò w deside mache pou w mande pou yo retire akizasyon ki sou do Kris la? Wi. Mete yon akizasyon sou do li kote yo di l nan kidnapin, li nan vòlè machin. Jodi a nou pran lari a pou nou pote yon demanti fòmèl a sa e nou fè yon kri dalam sou kesyon ensekirite a, sou kidnapin nan, nou pa kapab ankò, popilasyon an peye taks li, fò sèvis yo tounen rejwenn li. N ap mande gouvènman an pran responsablite l e ti gwoup gang sa a ki rele tèt yo politisyen k ap plede bare peyi a depi plis pase 20 an, jodi a nou menm popilasyon nou di nou pa kapab rezoud kriz politik la pou ensekirite a ka jwenn solisyon nan peyi a. Mouvman sa ke nou fè a, nou vle ke nou moutre yo ke e tout moun ki patou dan le mond e ki moun kap viv an Ayiti, e pou nou moutre yo nou menm ki nan twazyèm nan, nou rele aba kidnapin, nou rele aba, aba tout zak kap fèt nan twazyèm nan, nou menm espesyalman ki ap viv nan Tibwa, nap rele lapè e nou di ke si yo manyen Kristan se nou yap manyen, nou se lajenès. Patisipasyon nou ki la, se lapè ke n ap mande, byen ke mwen menm mwen se yon prizonye politik, kote se gras avèk Jean Bertrand Aristide ki te fè lage, m ap salye l avan tou. E batay sa ke ki la depi lontan, nou mande pou chanjman, e kit Tibwa, Gran Ravin, e Vilaj de Dye, e Pilat n ap mande chanjman, e pou nou mete yon tèt ansanm pou nou fè yon sèl. Alò m ap di nou mèsi, dakò. Se paske n ap mande reparasyon ak jistis pou pèp twazyèm nan e sitou moun ki te viktim le 18 janvye 2020 anndan Site Letènèl vin jwenn ankò avèk moun ki viktim nan Site Plis touswit aprè masak yo te fin fè anndan Site Letènèl epi vin jwenn avèk pèsekisyon ke y ap mete kont Kris la tou. Kris la se yon ajan de devlopman. Li pa, mwen menm nou pa rekonèt li kòm bandi. Se yon ajan de devlopman. gen devlopman li ye. Se sa ke nou menm n ap revandike. Finalman, si w ka wè popilasyon pran lari pou mande non avèk akizasyon sa ke mesye mete sou do Krisla. Ou konprann? Piske si popilasyon twazyèm nan, pèp Fontamara, pèp Matisan ka pran lari jan yo vle fonksyone nòmalman, se gras avèk nou menm ak gras avèk Krisla, ou konprann, ki anndan twazyèm nan. Ok? E e pa pou la premyè fwa nou pran lari, nou toujou pran lari. Nou toujou ap mande pou lopital la fini, nou toujou ap mande lapè anndan twazyèm sikonskripsyon an. Ok? Men jounen jodi a, kòm nan ensekirite sa nou wè. Bon, nou menm nou fè efò pa nou, fòk leta ayisyen kòmsi pote sipò pa l, fòk PNH la kòmsi toujou kòmsi kanpe, e fòk leta ayisyen antre nan geto yo fè sosyal. Se sa nou kapab di, ou konprann? Alò nou vle pou lapè sa a antre nan tout blòk pou zòn nan safe. Lapè, sekirite, alèz. Pou twazyèm nan moun mache lè yo vle, jan yo vle, menm jan moun mache anndan Fontamara, jan yo vle, lè yo vle. Ou konprann? Se a di n ap voye yon mesaj bay PNH pou fè travay li epi leta ayisyen pou leta antre anndan tout geto yo fè sosyal pou omwen nou jwenn yon ankadreman nòmal. Ki mesaj w ap voye ba nèg ki ta pa vle fè lapè sa? Premyèman, e dosye yo mete sou do Krisla n ap di non, Krisla pa ni vòlè li pa kidnapè, e se gras avèk Krisla nou menm jèn gason Fontamara, nou menm machann antreprenè, nou viv nòmal anndan twazyèm sikonskripsyon. E dezyèm mesaj n ap voye pou leta fè travay li pou moun mache jan yo vle, aba ensekirite. Ou konprann? Fè jèn yo jwenn travay pou moun ka fonksyone nòmalman nan twazyèm nan, menm jan avèk tout zòn. Se mesaj sa n ap voye bay leta ayisyen pou polis nasyonal la, se sekirite, lapè, aba kidnapin, ou konprann? E nou menm popilasyon twazyèm nan nou pran lari se pou mande chanjman sekirite nan twazyèm nan. Se sa pa vòlè pa kidnapè. Retire dosye sa. Ok? Bon bagay. Nou remèsye w. Mèsi, bon bagay. Se pa vòlè pa Gade, e pou banm fè nou konbyen prezidan? M ap vann komès, kòb mwen la m pa janm pèdi, telefòn mwen dòmi atè a, m dòmi atè a, m pa gen vòlè, m pa gen kidnapin. M pa gen kidnapin. Krisla e papa m li ye, m gen 4 pitit, lendi m kote l, madi m kote l, mèkredi m kote l pou l ban m manje, li pa vòlè. M pa gen kidnapin, m pa gen vòlè mwen menm. Gade m byen, wè. Nou bezwen lapè. Pa vle gen ensekirite, pa vle gen ensekirite, lapè. genyen pèsòn moun ki pa nan kowòdinasyon k ap pale. Ann avanse.